Yo, Richcard, sa k pase menn? W al dèyè m lakay la, ou pati avè m, ou pa menm di m kote nou prale menn. Esplike m non baz. Kote nou prale la menn? Ou jis pran m lakay la san manman m pa konnen ou pati avè m. M pa menm konn kote m prale a menn. Esplike m menn, kote w prale avè m? Ah monchè Mike, sa w genyen menn? E pa patnè m ou ye, m ap pati avè w menn, w ap plenyen menn. Yo menn, non ti krèy m ap mennen w la wi baz. Bagay kote w pa janm ale menn. M ap mennen w nan yon krèy serye la, m ap mennen w kot fanm menn. M wè w tankou yon gwo mawozo nan yon kay, ou pa janm sòti. Manman w leve w tankou fanm, pede lave veso, graje kokoye. M just deside pran w, m pati avè w menn, m pa t oblije di w kote m prale. Si m te di w kote m ta prale, ou pa ta prale. M oblije pati avè w menn. Ou al pran plezi w paske ou leve tankou fanm menn. M pa vle w pi gran masisi nan men m la non menn. M wè w leve tankou fanm. A baz, a baz, pa fè m kaka sa. Kòman krèy la menn? M pa t leve nan jan de bagay sa yo non menn. Monchè w fè m fache menn. Oh, pou jan manman m leve m menn, m byen leve menn. E nan bagay sa w ap mennen m. M panse w te zanmi m wi menn. Ki jan de bagay sa yo, ki jan de radòt sa yo menn? Krèy menn. Epi de timoun nou yo nan bagay sa menn. Bon, sa k gentan gate w nan eta sa frè? Monchè, pa pale m de bagay krèy tande menn. Oh. Wow, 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 kyèt mesye, ou wè lè w pa eklere a se yon pwoblèm wi menn. Bon, sa k te di m al zanmi w la menn? Depi w wè nèg la pa nan menm sans avè m, m pa ka zanmi w non menn. Poukisa m t al zanmi yon nèg mòn konsa menn? Ou pa eklere menm menm menm. Ou pa nan yon ti krèy ou gentan fè pòz bagay ou menm. Tandiske manman w ap leve w tankou fanm, ou pa janm wè sa pa bon. M pral mennen w nan yon bon bagay, w ap fè makak menm. Ah monchè, ou pa patnè m menm. Ou pa patnè m menm non menn. M ap mennen w nan yon bagay serye, w ap fè makak. E mwen Richcard k ap mennen w nan krèy la menn. Yo, m plen fanm wi menn. Se paske w mawozo ki fè w pa ka menm jan avè m wi menn. Yo, aranje w tande papa. Si w ap kontinye di m, si w pap kontinye tou, tounen lakay ou menn. Oh, gad de malpwòpte mesye. Yo, met gason sou ou tande papa. Tisonn, m gade nan tout lakou a mwen pa wè Mike. Silvouplè, ou pa wè kote l fè mwen? Paske m wè anndan an, m pa wè Mike. M gad nan tout lakou a, m vin gade nan chanm yo, m pa wè l. Je pa tonbe sou li mwen? Ah, non mama! M pa wè Mike non! Ou konnen m pa t leve bonè, m pa konn kote l fè granm maten sa. M pa konn kote l al manje zo. M pa konn kote l al frite non. Enben, al gade bò Richcard la pou wè si w pa wè l mama. Li ka bò Richcard la, Richcard e zanmi nou. Li ka bò Richcard la, l al bò Richcard la. Ebyen mama, lè l fè 8 è wi. Ou rele l pa bonè non, al gade kote w wè Mike la non. Ou vin deranje m la, m ap gad TV m, ou vin deranje m la manman. Al gad kote w wè Mike. Al gad kote w wè Mike. Mike pa bon twòp, pou sa ka bon. Mwen menm m pa konsa, lè m chita lakay mwen, Mike mwen ap frite. Menm yon espageti mwen fè maten an, ti nèg la pa manje l, li leve l al frite wi Bondye, kote l fè la? Ou di m al gad bò Richcard. Richcard sa m pa fè l konfyans non. M pa fè Richcard sa konfyans non mwen menm. Richcard sa se yon ti vakabon li ye. Mwen m pa bay Mike zanmi isi. Fèk vin, fèk vini bò isi a, Mike gentan gen zanmi. M pa konn kote l te konn Richcard. Li pran Richcard, li pran l kòm zanmi l. Ok, m p ap di l anyen. Lè sa bon pou li, l a di m. Vwala, m pral gade kote m jwenn ti vakabon an. Kote m jwenn li an, m ap kòmanse bat li tout nan tèt depi kote m jwenn li an rive la. Genlè konnen m konn nan jwèt a timoun. Kote m jwenn li an, m ap kòmanse met bra sou li jiskaske m rive la avè l. Bon, m pral gad kote m wè Mike. Kòmanse bat li depi kote m jwenn li an pou m rive la.